Cheri, ou sanble pa t twalèt maten an non. Ou lou. Poukisa w di sa, papi? Bon lou vre. Oh. Ou vin la jodi a? Sanble jodi a se jou chans mwen. Poukisa? Wè kote w wè m ye la, an mòd kannal m ye la. Sa k pase? Kannal m santi m ta fouye. Enmède l! Pa enmen, pa enmède l! Ah, cheri, dezole, paske m malad. Ou malad, sa w genyen? M malad, papi. Ki maladi ou soufri? Oh, m pa ka malad. Mezanmi, pikwa m gentan kanpe la m al fouye kannal wi. Cheri, yon lòt fwa, paske m malad, m pa ka fè anyen pou ou. Bon, la ou di yon lòt fwa, cheri. Ah, manmi, ou boule m. Ah, papi, dezole pou ou. Pran ti tan mwen la, m ap vini. Chita, pa ale non, chita. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Cheri, jodi a ou bloum la wi. Se o. Yo, sa ki? Oh, frè m. Sa ki gen la frè? Poze wi men. Poze. Yon frè ke m ba ou la. E moun nan? Wi men. Konbyen kòb ki anndan la? 15 000 goud men. Enben ok bro. M ap tcheke w pita msye o. Enben ok. Enben ok men. Oh! Byen pase la wi. Ok. Ah. Chalè. Chalè? Wi, m santi chalè wi. Li fè cho, la. N ap antre anndan? Ann ale. Wè, wè, wè. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. M bon sou mawozo a. Dat mwen fè l kou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Mèsi.